Bon, fò m di byen, se yon erè sèvis kominikasyon PNH la te fè lè l te di moun pa gen dwa retounen an. Se yon erè. E m santi yo pran konsyans de sa, paske PNH pa gen dwa pou l di moun ni tounen ni pa retounen. Ou pa t mete moun deyò. Moun ki te mete, yon erè sa ye. Moun ki te mete moun yo deyò a, li di yo tounen. Se moun sa yo ki gen dwa di moun sa yo tounen. Pa egzanp, mezanmi, si se Leta ki te di moun sa yo retounen Solino, anpil moun t ap gentan mouri nan moun ki retounen Solino yo deja wi. Ebyen, ou wè Leta fèb, nou pa bezwen pè di l, nou wè Leta fèb. Ebyen, si jan nou jwenn lapè a, yo di nou tounen lakay yo. An pa egzanp la, nan moman m ap pale avèk ou la, lè gwoup AB Viv Ansanm di yon bagay de pèp la, ou mèt plis kwè l wi la nan moman. Pa egzanp, li pa di moun yo tounen, enben yo pa tounen rapid. Ebyen, si Leta di w tounen la, si Leta di w tounen, si e Leta ki te di yo tounen la, pa t ap gen mò, gen moun ki t ap pè tounen, ou pa wè tout moun yo an konfyans pou yo tounen. Ebyen, se menm jan lè gwoup ame Viv Ansanm. Pa egzanp, si Leta di nou al pase Matisan, nou pral pase? Si Leta di nou al pase Gresye la, nou pral pase? Men si gwoup ame Viv Ansanm di pase, nou gentan konnen depi yo di pase, p ap tire sou nou. Ebyen, nan sans sa, fòk nou wè, nan moman nèg yo gen fòs, ebyen, jan nou jwenn negosyasyon e pèp nou ye, nou pa nan goumen, jan nou jwenn negosyasyon. Depi Gran Sid la fin ouvri, ou pa bezwen konnen sa k fè l ouvri. Se nòmal, mezanmi, nèg yo gen dwa pran konsyans, y ap goumen lontan. Jodi a la, yo gentan wè, yo genyen Leta. Èske nou pa wè gwoup ame yo genyen Leta? Gwoup ame Viv Ansanm genyen Leta. Nou pa bezwen, yo pa bezwen al kraze kò ankò, paske bloke, se pa Leta nou bloke, se pèp la nou bloke. Èske nou pa wè tout nèg yo sa pa di yo anyen? Ebyen, nan sans sa, nou kwè nan, nou panse ke gwoup ame Viv Ansanm, jan yo ap negosye pou yo gade si y a ouvri Gran Sid la, pa lontan la, moun Gran Sid pral jwenn yon satisfaksyon, moun Kafou Fèy pral tounen lakay yo, men se pa Leta k ap fè dyalòg la, se popilasyon an ki reziyen l, li mande chans, li mande gwoup ame Viv Ansanm chans pou l tounen lakay li. Kòman bagay yo ye? Nou kapab tande gen yon seri moun ki panse, k ap di, o, premye minis ta pral tonbe, gen pwoblèm nan gouvènman. Ebyen, nou pwofite pou nou vin di avèk popilasyon an, konsèy prezidansyèl la, ansanm avèk premye minis PM Alix Didier Fils-Aimé, moun sa yo mete tèt yo ansanm la nan moman pou oblije òganize bon jan eleksyon. Pa gen kesyon kòmsi sa se rimè l te ye, e malgre gen kèk moun ki t ap pale de sa tou, men kominote entènasyonal la gentan pale e kominote entènasyonal la felisite PM Alix Didier Fils-Aimé nan sans pou wè kòman li kapab oblije pa rapò avèk travay k ap fèt pou gade si y a mete sekirite nan peyi a la pou eleksyon òganize. Men m pral bay dat eleksyon an tou wi, ki lè l ka òganize, fò nou tann tou wi. Se kisa l ye? Konsèy prezidansyèl la nan moman n ap pale la, gen konsèy dè minis ki gen pou fèt. Kote kòmsi pou gade, pou yo mete yon seri, pou yo mete, pou pran yon seri grann desizyon pou rapid rapid la, pou zafè pwoblèm ensekirite a rezoud, pou moun nan Gran Sid kapab al lakay yo, pou moun Solino tounen lakay yo, jan w wè moun Solino ki gentan tounen lakay yo la, pou moun Kafou Fèy menm ki rete ap tann kilè pou gwoup ame Viv Ansanm fè apèl avèk yo pou di yo retounen lakay yo. Se sa k fè, jounen jodi a la, nou pwofite pou nou felisite tout moun ki pran konsyans, ki wè pèp la pa kapab pase mizè jan l ap pase mizè nan kan yo, ki mande pou yo oblije retounen lakay yo. Ebyen, nan sans sa, moun Solino gentan tounen lakay yo. Kesyon moun ap di w se yon fo lapè a, se yon bon lapè li ye. Si se Leta ki te di nèg yo tounen lakay yo, e pèp la tounen lakay yo, ou t ap wè pèp la t ap yon ti jan retisan. E si se Leta ki te di nèg yo e pèp la tounen, t ap gen pwoblèm. Pandan pèp la lòt bò a Solino la ap netwaye, ou t ap wè kout bal ap tire. Men lè se menm moun ki te mete yo deyò a ki mande pou yo retounen, pa gen pwoblèm. Se sa k fè w wè la tout pèp la tounen. E yo se yon bon lapè li ye. Se nòmal w ap wè kèk moun k ap pale de yon move lapè. Pou ki rezon k fè moun sa ap pale de move lapè? Se paske moun sa yo genyen ki gen bato, genyen ki nan dwòg, genyen k ap vann zam, genyen ki pa ta renmen peyi a avanse, genyen se nan ensekirite a yo fè kòb yo. Se nòmal pou yo di se yon move, se pa yon bon lapè. Ebyen nan sans sa, nou menm o nivo pati politik Eskwad Demokratik, n ap batay la pou Gran Sid la ouvri. Wout Gran Sid la pou l ouvri, ebyen pou Maryani ouvri, pou gen pasaj, pou gen, pou Gresye, pou yo debare wout la, e sa pral fèt nan jou k ap vin yo la. Men sa pral fèt, se pa kout zam ki pral tire pou sa. Ebyen, moun gen pwoblèm, lefètke yo wè se pa zam ki fè moun Solino retounen lakay yo. Bon mezanmi, tout peyi ki an gè la, w ap gade ou wè, se negosyasyon, se dyalòg ki fè ou wè peyi sa yo, yo oblije jwenn antant. Depi w pale de dyalòg, de negosyasyon, tout nèg rele anmwe, non, ebyen se nòmal, ou pa ta ka, ou pa ta, gen de seri moun ki p ap janm renmen dyalòg, ki p ap janm renmen negosyasyon. Poukisa? Ann gade, èske se premye fwa Leta ap negosye? M ap pran kèk egzanp kote Leta ayisyen konn ap negosye pou oblije jwenn lapè, pou. swa regle zafè yo, swa gen yon pwoblèm deta yo bezwen rezoud sa. Ann pran egzanp, yo toujou dyaloge ak gwoup ame yo, ann pran egzanp lè yo te kidnape dominiken yo. Nou pa te wè te gen moun nan leta ki te oblije kòmsi negosye pou libere dominiken yo? E pa dyalòg ki te fèt, e pa negosyasyon ki te fèt? Lè gaz la te bloke nan tèminal Varreux, èske pa t genyen dyalòg, pa t gen negosyasyon ki te fèt pou gaz la te debloke? N ap pran lòt egzanp ankò, lè yo te touye yon bann swat nan Vilaj de Dye, èske pa t genyen yon cha nèg yo te pran? Èske gouvènman pa t fè dyalòg, pa t fè negosyasyon pou te pran rekipere cha a? M ban nou kèk egzanp. Lè yo kidnape yon pwòch nèg yo, èske yo pa fè dyalòg pou yo libere moun nan? Èske Iran, Irak, Iran, Izrayèl, èske pou gè sa te sese la, se pa t dyalòg, se pa t negosyasyon ki fèt? Poukisa fè la nan peyi Dayiti, kote nou gon ti yon gwoup ame k ap oblije kòmsi k ap teworize popilasyon an? Poukisa fè yon dyalòg pa kapab mete, nou pa kapab fè yon dyalòg avèk yo? Poukisa fè kominote entènasyonal la mande dyalòg? Lè se kominote entènasyonal la k mande dyalòg, sa pa di anyen. Men depi se yon moun ki mande dyalòg, moun sa nan gang. Mwen menm Paul Géo Jean Baptiste, mwen asepte sa, mwen pran responsablite sa pou m di nan peyi Dayiti pa gen zafè teworis. Pa gen zafè teworis, nèg yo ame, yo fè anpil bagay ki mal se vre. Men avèk yon dyalòg fran, avèk yon dyalòg nou kapab jwenn lapè nan peyi a. Nou pa bezwen gwo cha, nou pa bezwen gwo moun k ap soti ap voye 1500 sòlda. Lè yo voye moun sa yo pa vin itil nou anyen la. Enben yon ti dyalòg la, yon ti dyalòg, n ap fini pa pase nan gran sid la la. Ou konn sa k fè m pi mal la, fè m fache konsa ou wè m ap swe la a? Se paske m ap gade m wè pandan ke gwoup ame Viv Ansanm ap reflechi pou yo wè, yo rele Krisla, yo rele Ti Lapli, yo rele Izo, yo di pou nou wè kòman yo kapab debloke gran sid la nan dyalòg pou gen lapè ki renye. Yon seri moun ap dekouraje nèg yo, ap agase nèg yo, ap fè nèg yo fè kòlè. Kote y ap di w se yon fo lapè. Èske w konprann sa m ap di w la byen? Bon, si w, jan w jwenn lapè a, ou pran l. Ou pa bezwen konnen yon moun se malere w ye. Sa w bezwen konnen, ou pa bezwen fòk se kout zam ki fè w jwenn lapè a. Li pa bezwen fòk se, fòk se, fòk jan w jwenn, ou pa be, bon ann pran egzanp, yon nèg ki leve pa ka manje, ou pa ka bwè. Ou bezwen al nan peyi w. Jan w jwenn pou pase Matisan, sa w bezwen konnen kisa k fè w ka pase. E pa pase w bezwen pase. Mwen menm Paul Jean Jean Baptiste, mwen disponib, m dispoze pou tout moun ki ta vle kòmsi, pa egzanp, pati politik Eskwad Demokratik, li gen òganizasyon nan tout geto a nèt. Kote kòmsi nou oblije nou gen de lidè kominotè, tout lidè kominotè sa yo nan geto a yo pale avè m. Yo toujou pale avèk mwen, yo toujou di mèt Jero men sa k pou fèt, men sa k pou fèt. Nou pa bezwen zam, ann mete lekòl pwofesyonèl, ann avantaj sosyo, yon seri ou konprann, yon seri pwoblèm pou ki rezoud nan geto yo pou gen lapè nan peyi a. Pa egzanp, lè moun nan leve l pa ka manje, l pa ka bwè, men mezanmi, se nòmal. Lè w gade w wè edikasyon, w ap wè menm nan bidjè leta, ou wè nèg yo pa mete kòb pou edikasyon. Enben, se nòmal, si edikasyon pa priyorite moun sa yo, enben, se nòmal, lè pa, lè, enben, lè moun nan pa edike, finalman, l ap oblije fè nenpòt bagay. Nou menm, n ap pwofite pou nou di avèk tout moun ke kominote entènasyonal la, li bezwen lapè, li bezwen eleksyon òganize. E se sa k fè kominote entènasyonal la fèk pran desizyon la, w ap wè premye minis lan te pati, yo di w pa gen lòt tranzisyon ankò. Yo di w konsa kesyon moun ki t ap mande moun ki t ap mande kou de kasasyon, se nan kou de kasasyon n prale a, moun sa yo brè lwil, sa vle di kominote entènasyonal la di moun ki la yo se yo k pou òganize eleksyon. Se nòmal, si gen kèk ti pwoblèm gen dwa gen yon reta. Si gen yon reta mezanmi, moun yo gen dwa an reta, e pa gen dwa fè l alè pou yo ye, pou fè l la. Men m ap ba w dat eleksyon an. Ane 2026 sa, se ane elektoral li ye. Ane elektoral. Sa vle di, moun ki te panse kominote entènasyonal la pale, moun ki te panse kòmsi m ta di w, yo pral jwenn yon lòt tranzisyon pou vin fè lajan, pa gen bagay sa ankò. Kominote entènasyonal la klè nan sa, li di w moun ki la yo, se yo k ap rete, se yo menm pou ki met sekirite nan peyi a. Se sa k fè n ap di avèk tout moun. M pwofite sa pou m di Ti Lapli, e Bout Ba, e San Fwontyè, tout ekip la, debloke wout Gresye a, debloke wout Maryani an, jan n ap fè dyalòg la. Paske nan moman m ap pale avèk ou la, gwoup ame Viv Ansanm ap fè dyalòg. Yo p ap fè dyalòg avèk Leta non, yo p ap negosye a Leta non, sa w k fèt Solino a e pa Leta non. Èske w konprann sa m ap di w la byen? Se wè yo wè pèp la, mizè pèp la pase nan kan, se wè yo wè jan pati politik Eskwad Demokratik ap mande yon trèv, ap mande yon lapè, yo rantre nan konsyans yo, finalman nèg yo bay pasaj kote pou moun Solino tounen. Nan jou k ap vini yo la, moun Kafou Fèy pral tounen lakay yo. Yo pral tounen lakay yo, men se gras avèk dyal, avèk konsyans Viv Ansanm pran, gwoup ame Viv Ansanm pran, kote moun sa yo pral tounen. Nan jou k ap vini la, ou pral wè wout Gran Sid la ouvri, wout Gran Sid la pral ouvri, se pa Leta ki pral ouvri l anvan. Èske w konprann? Leta menm, lè l ap parèt, li parèt avèk fòs, ebyen, konsyans, dyalòg, negosyasyon, sosyete sivil la, tankou nou menm o nivo pati politik Eskwad Demokratik, k ap chèche, k ap chèche kòmsi pale avèk tout gwoup ki nan geto yo, lè n pran, lè n pran gwoup ki nan geto, nou vle fè w pale, nou vle pale w de òganizasyon ki nan geto yo, nou vle pale avèk ou de lidè kominotè. Paske mwen menm, mwen se prezidan yon pati politik mwen ye ki se Eskwad Demokratik, mwen gen òganizasyon nan geto yo, enben tout òganizasyon sa yo, yo ban m kijan nou kapab oblije jwenn yon antant an atandan avèk tout gwoup ame, aprè sa Leta fè rès la. Depi nèg yo fin bay pasaj, pa gen pwoblèm, Leta fè rès la. CNDDR, nèg ki vle depoze zam, Leta a oblije kreye enstitisyon sa pou yo oblije al depoze zam. Nou gen yon bagay enpòtan ankò anvan nou poze mwen kesyon, mezanmi. Se zafè lavi chè, pri gaz la. Mwen menm mwen te pale a PM Alix Didier Fils-Aimé sou zafè gaz la. Mwen di PM gade kòman e kòmsi moun yo ap soufri non. PM lan di m avan manda l, anvan l kite pouvwa, l ap oblije desann gaz la. Men pou l desann gaz la, jan pwoblèm ensekirite a ye la. Pwoblèm ensekirite a, fòk yo rezoud pwoblèm lan pou yo fè eleksyon dekwa. Men yo di tou, an atandan, Lajan gaz la se li menm ou wè la k ap oblije, k ap oblije, k ap ede yo nan zafè ensekirite a. Nou gen yon lòt bagay enpòtan, se ki sa l ye? Se yon seri inivèsite nan peyi a. Inivèsite prive k ap mache bay moun ki pa al lekòl ditou diplòm, yo ba yo sètifika, yo ba yo lisans. Jounen jodi a la, ou gade ou wè, Gen etidyan ki dekouraje, ki fin fè filo, yo di bon yo pa wè enterè yo pou yo al pou y al nan inivèsite paske yo wè gen yon seri moun ki pa menm al nan inivèsite ditou, ki gen yon bann sètifika, diplòm, lisans. Nan sans sa, n ap mande avèk minis edikasyon nasyonal la pou l pran sanksyon kont tout inivèsite sa yo k ap bay fo diplòm, k ap bay diplòm, e k ap bay lisans epi sètifika. Mwen menm, m ap mande minis lan pou l rele m paske m konnen gen kèk inivèsite ki nan bagay sa yo. Bagay sa yo se bagay k ap kraze peyi a. Paske kòman w konprann yon seri moun ki leve, ki pa al lekòl ditou, moun nan avèk gwo diplòm nan men l, gwo sètifika nan men l, l avè lisans. Nan sans sa, kòm se zafè peyi n ap regle, nou mande pou tout bagay sa yo rezoud nan peyi a. Ebyen, n ap pwofite pou nou di pèp ayisyen an, yo mèt fè gouvènman an konfyans, yo mèt fè konsèy prezidansyèl la konfyans, Nan jou k ap vini la, gen anpil desizyon k ap pran. N ap di avèk moun Gran Sid, moun Grandans, moun Jakmèl, pa lontan la nou pral ka pase nan peyi nou. Jan nou jwenn lapè a se pran l, pa al opine menm jan avè moun ki leve k ap di w konsa se yon move lapè. Yon fwa yo ouvri wout Gran Sid la pou pase, ou pase ou pa bezwen konnen sa k fè w pase. Èske w konprann? Nan sans sa, n ap batay pou lapè retounen nan peyi a la. Pati politik Eskwad Demokratik ap gade kijan l kapab sansibilize. Gwoup ame Viv Ansanm pou moun Kafoufèy tounen lakay yo, pou moun anba lavil, moun Solino jan y ap tounen an pou yo tounen, pa pale lapè a mal pou nou silvouplè, pou nou pa fè gwoup ame Viv Ansanm fè kòlè pou l pa louvri Gran Sid la, kote nèg yo la nan moman la, nèg yo ap, pa egzanp nan moman m ap pale avèk ou la, Babekyou ap rele Krisla, len ap rele lòt, gen negosyasyon k ap fèt pou yo gade si y a ouvri Gran Sid la. Y ap retire pòs peyaj yo? Y ap retire pòs peyaj sa yo. Pòs peyaj sa yo. Èske w konprann sa m ap di w la byen? Y ap retire tout bagay sa yo pou ouvri, tande byen wi, pou ouvri Gran Sid la.